boys, nou antre lakay ou ak yon lòt videyo. Gen 10 jwè ayisyen ki pa oubyen yo p ap rele nan seleksyon ankò. Premyèman, gen dwa laj yo. Dezyèmman, oubyen yo fini. Twazyèmman, ranplasman yo ta pi bon. Katriyèmman, yo p ap jwe byen nan klèb yo. Ann swiv. Reginald Goreux. Reginald Goreux, se misye ap jwe sou bò dwat seleksyon ayisyèn nan. Epi ankò nou gen Jean Sony Asena dit Tiga. Nèg sa yo kòmanse ap pran laj, ebyen yo kòmanse pa ka kenbe ankò. Lè nèg sa yo ap jwe, yo kreye espas devan an, kote ke lè yo ale yo pa ka tounen. Ann gade kiyès ki ranplase yo. Arquis Carlens, Jimmy Ben, Nan Gold Cup la nèg sa yo te travay byen. Ekip la te trè solid. An uityèm pozisyon nou gen Sébastien Thurière. Thurière trè trè jèn e l te konn travay anpil nan mitan teren an. Fabien Vorbe. Nèg sa se te yon trè bon jwè e l toujou yon trè bon jwè. Li te ede nou anpil anfas Ajantin. Ann gade kiyès ki ranplase yo. Steven Saba, Brian Alcéus. Nèg sa yo se poumon ekip ayisyèn nan. Max Hilaire, Nèg sa kòmanse ap pran laj tou e nou pa wè l kèlke tan nan seleksyon nasyonal la, men dènye fwa n te wè li se te fas avèk Brezil nan Copa America. Romain Genevois, Romain Genevois, ekip Romain Genevois desann nan dezyèm divizyon. Egalman, yo pa pèfòme byen nan klèb yo. E ann gade kiyès ki ranplase yo. James Geoffroy avèk Andrew Jean Baptiste. Nèg sa te jwe yon trè bèl Gold Cup. Li travay byen anpil. Katriyèm pozisyon, se Kervens Belfort Fils. E nèg sa, nou renmen misye anpil, men se byen domaj, misye pa ka kenbe avèk nèg yo rele kounye yo la. Sony Norde. Sony Norde, nou konnen l deja, nèg sa se chouchou Endyen yo li ye. Lè m di Endyen yo, se peyi ann End yo. Nèg sa ap jwe byen, men avèk moun yo rele yo, li pa ka kenbe. Charles Hérold Junior. Charles Hérold Junior kòmanse ap pran laj. E m kapab garanti nou sa, Gold Cup ki sot pase a la, se dènye konpetisyon Charles Hérold. Kanmenm, ann gade kiyès yo rele anvan yo. Nou gen Hervé Bazile. Hervé Bazile, epi n gen Frandy Pierrot. Frandy Pierrot trè kosto. Ebyen, an premyè pozisyon nèg yo p ap rele ankò a, se Stéphane Lambert. Stéphane Lambert gen 24 an, pral gen 25 an. Ebyen, se sou bò dwat la li ye tou. Ann gade ranplasman yo. Ricardo Adé, Arcus Carlens, Jimmy Ben. Ebyen nèg sa yo se te ewo Gold Cup yo te ye. Pow! M ap di mèsi a tout moun ki ta gade videyo a. E si w renmen l, ba l yon like, pataje li. Epi si w pa renmen l tou, fè m konnen kisa ke w pa renmen li. E si w gen kòmantè w ap fè, kite kòmantè ou, fè m konnen ke kisa ke w pa renmen. Pa bliye ke m renmen w anpil e a la pwochèn. Pow!